bezwen dènye nouvèl, dènye update yo sou tout mizik ki genyen an Ayiti, sou tout atis nèt, swiv Koulè Lakay. Baky avè. M ap pwofite salye tout zanmi nou yo, tout abòne nou yo, kòman nou ye? Si se pou la premyè fwa ke w moute w ap gade yon videyo avèk nou, deja avèk Koulè Lakay, n ap di ke ou menm ou lakay ou. Non pa mwen se Jean Decius, m ap prezante ou jounal atis yo. Nan sòti jounal nou la nou pral pale de sa k ap fè aktyalite sou tout rezo sosyo yo la kounye a la, se anpil pale anpil sou koze Fednaelle François avèk Lion an. Nou konnen talè an, m te nan yon live, m t ap eksplike kèk bagay sou dosye sa deja, si ou menm ou enterese ou ta vle gade live sa, ale nan videyo nou yo, w ap kapab jwenn de tout sa ke nou menm nou te pote, tout analiz ke nou menm nou te fè. Men nan videyo sa, nou vin pote kèk lòt ti enfòmasyon pou ou. Kòmanse gen anpil videyo k ap pran lari e nou pral kòmanse avèk premye videyo an, n ap envite w gade l, epi aprè sa n ap tounen. Se konsa ke nou te wè Lion li menm, li te akonpanye yon ti dam, e ti dam sa li menm ki t ap pèse nen ni, kote ke men Lion li menm li rete nan men ti dam nan. Èske gon relasyon pou sa, oubyen èske 2 moun sa yo menm, yo ansanm oubyen se jis yon bagay zanmitay? Nou pral swiv. A lèd de yon lòt pòs epi yon kòmantè yon lòt moun li menm li te fè, li di konsa ke silvouplè kite Lion pou mwen an repo, afè zanmitay sa l ale twò lwen. Ebyen, se te konsa ke nou menm, nou t ap gade avè m la, kòman ke ti dam nan li menm li te fè yon pòs, epi kounye a la gen yon moun ki reponn li konsa. Di m kisa nou panse. Èske nou kwè an reyalite ke 2 moun sa yo menm, yo nan relasyon seksyèl, oubyen se afè zanmitay yo ap regle, paske gen de kote ke w rive avèk yon zanmi, yon konfyans ka fè tankou nenpòt sa l ap fè, menm si ke yon bagay ap fè l mal, nou konnen pèse nen e pèse zòrèy, depi se pèse w ap pèse, ou pa fouti pa gen ti doulè, petèt ke sa ki fè ke Lion li menm, li te kapab kenbe men ti demwazèl lan. Bon, nou menm, nou pa konnen anyen, se daprè opinyon nou, se sa ke nou kapab di, paske pa gen yon gwo agiman ki pèmèt ke nou menm, nou kapab di plis sou dosye sa. Nou prale nan lòt videyo, nou pral wè kote ke yo t ap pran imaj nan yon tounaj ke yo menm yo t ap fè, e Lion li menm li te nan machin avèk yon ti dam. M ap kite nou gade, epi aprè sa, m ap vini pou m kapab di nou kisa mwen menm mwen panse. Ou anfòm? Wi, ou byen? Ou santi w byen kounye a? Si w te santi pou byen, ou pa t ap fè m fè kòlè, bebe. Pa di sa! Ou konnen sa pa ladan l. Pa bezwen manyen m, pa bezwen manyen m, pa bezwen manyen m, ou gate san m, pa fè sa, pa fè sa. Pa bezwen manyen m, ou gate san m. Ok, ok, ok. Ebyen, n ap prale, n ap prale pou nou wè. Ya, ya. Ou vle dlo toujou? Bwè ti dlo toujou, silteplè, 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 silteplè. Mwen t ap ban m dlo, m p ap padone w. Baby. Fè m fè kòlè, ou konnen m soufri kè, ou konn kòlè pa bon mwen, fè m fè kòlè. Ya, men moun yo ti jan stipid tou, fò konprann sa. Ou twò janti, defwa yo jwe sou sansiblite w. Gad jan m malad. Ok, sispann pale de sa, ok? Jan m malad, èske w panse si se te kòb m pa t ap jwenn remèd tretman deja? Ya, m konnen, m konnen. M konnen, men nou menm tou nou gen bagay pou nou take care, baby, ok? Ok, nou p ap pale de sa, ok? Ok. Ou santi w mye, baby? Yeah. M santi m mye, men m p ap padone w sa, non. Ou konnen m fè kè, ou pa fè m fè kòlè. Yeah, baby, m konnen, men se pa t sa m te vle. Ou konnen sa. Ou p ap padone m, ou di? Non. Ou serye? Yeah. Ou panse lajan pi enpòtan ke moun? Non, se pa sa, cheri, se pa sa. Ou konn tout sa pou fè pou bese kòlè m. Ok. Dezole. Dakò cheri, n ap antre. Chofè, mèt ann ale. N ap tou antre la. Video sa li menm li pran lari nan kontèks ke Lion li menm l ap twonpe Fednaelle François. Sa nou kapab wè an reyalite se yon tounaj k ap fèt la, se video k ap fèt pou yo menm pou yo kapab lage yon feyton. Men jan ke 2 moun yo, yo menm yo bo an, èske gon bagay antre yo tout bon vre? M pa ka di sa. Men, èske jan de bo sa yo tou, yo sipoze fèt? Sa depan de moun nan. Pou ki rezon m di ke sa depan de moun nan? Si ke mwen menm mwen gen yon mennaj k ap jwe feyton, pa egzanp Fednaelle se mennaj Lion, yo tou 2 y ap jwe feyton, m kwè ke si y ap jwe, si gen yon moman ke pou yo bo, y ap bo. Si gen moman pou yo bo yon lòt moun, y ap bo yon lòt moun. Men m pa wè yon rezon ki fè ke tankou tout moun kapab di oubyen moun ap kouri lage sou rezo sosyo yo ti dam sa. Gen sèn ki mande sa e ou sipoze jwenn sa nan sa yo rele yon karyè pwofesyonèl. Èske se vre? Se tout kritè sa yo ki pèmèt ke separasyon Lion avèk Fednaelle la li menm li rive nan moman la kote gen anpil pale, anpil k ap fèt sou li, men poko gen anyen, anyen ki konfime. Lage nan kòmantè, di m kisa w panse sou videyo sa yo ki lage a. Èske Lion li menm, li nan relasyon avèk moun sa yo oubyen li pa nan relasyon avèk moun sa yo? E di m kisa nou panse, èske nou kwè ke 90 pousan oubyen 95 medam daprè bon sous ke Haitian Star Magazine li menm li di ke li jwenn tout dosye fè konnen ke Lion mete do tout medam sa yo atè. Se la ke mwen menm mwen chwazi lage yon fen avèk videyo sa, m espere ke nou menm nou te enjoy li e pa bliye envite zanmi w vin fè pati de fanmi sa ki se Koulè Lakay. N ap pwofite tou salye Fedrazip nou konnen k ap fè yon gwo, gwo, gwo bout travay an Repiblik Dominikèn. Medam yo si nou bezwen penyen, nou bezwen bèl cheve pou n met nan tèt nou, pou n mete tou, pou n sòti, pou n al nenpòt kote, oubyen si nou bezwen bèl makiyaj, kontakte Fedrazip, paske avèk Fedrazip, m konnen ke ou menm w ap kapab pi bèl pase jan ou menm ke w te bèl la. Se la ke nou lage nou. Mèsi, n ap wè byento pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Sa gen la, mwen se Medjy Impossible, al follow Koulè Lakay, ok, pou tout dènye aktivite, videyo, mizik, sa k ap fèt nan HMI la, aktivite sou Medjy, sou Impossible, sou Djazou, sou tout lòt atis, follow Koulè Lakay, ok, Djazou!